desizyon sa a, yon dispozisyon ki te soulve anpil kòlè ak fristrasyon. Maten jedi 23 avril 2020 an, pwotestatè yo finalman soti nan silans yo pou eksprime dezakò yo. Plizyè konstriksyon an bwa ki te fèt pou bare plizyè rantre nan komin nan te pase anba flanm dife, anpil kawotchou t ap boule, machann yo t ap eksprime revandikasyon yo. Jounen jodi a, si l ta ban nou l chak 3 jou nan semèn, li ban nou l pou n vin vann, jounen jodi a nou vini nou jwenn mache fèmen, nou pa gen kote. Èske se sèl gran nèg pou ki viv sou tè sa? Èske malerèz, malere pa dwe viv? Èske sa m ta bezwen konnen si se sèl gran nèg avèk malerèz, malere pa bezwen viv? E sèl sa m ta bezwen konnen. Pou pwotestatè yo, 3 jou mache pou evite anpil moun trape kovid 19 la pa meyè solisyon an, okontrè, l ap fasilite plis moun trape viris la, daprè sa yo fè konnen. Dominique konnen lè l bay mache a 3 jou a, 3 jou sa li bay la. Lè pou wè moun nan gentan konnen se sèlman jodi a li konnen ki gen mache. Li konnen pap gen mache nan lòt jou yo, fò l konnen lè moun yo vin fè mache a, moun yo ap parèt anbouteyaj, moun ap kole sou moun. Moun ap kole sou moun nan yon sèl grenn jou mache sa l konnen genyen, moun yo konnen genyen an. Moun yo konnen la si gen kowona vre, la si gen maladi sa vre, fò w konnen lè w bay moun nan grenn jou a, fò w konnen tout moun sa yo ap pote boure, tout moun sa yo, ni moun ap kole ak moun. M ta mande Sen Wòk, kòm li se li di l se majistra Petyonvil, m pa konnen l kòm majistra Petyonvil, kisa l ap fè ak Petyonvil? Èske l vann Petyonvil avèk machann, avèk gwo nèg ki gen biznis yo? Pa egzanp, lè Petyonvil fèmen konsa, lè l resi bay grenn jou sa li bay lan, moun sa yo ki gen gwo biznis la e pou yo l bon. Yo moute bagay tèt nèg nan mouda w. Yo fè sa yo vle. Aprè 3 jou yo bay machann yo, kèk nan yo fè konnen yo ta fè yo lòt egzijans, se sa k fè yo pran lari ak kraze diferan baryè ki te konstwi pou evite yo gen aksè ak kèk espas. Nou vin la yo ban nou yon mache pou nou vann jodi jedi jou mache a, nou vini nou jwenn baryè fèmen, mache a pa ouvè pou nou rantre pou nou vann. Pwotestatè yo ki pa rive dijere desizyon meri Petyonvil pran an, menase rete sou beton an jiskaske majistra komin nan rive pran an konsiderasyon revandikasyon yo. Nou pap mouri mò kowona, n ap mouri mò lari a, n ap mouri mò lari a, paske mwen menm chak jou m ap leve m ap pran bout katon m ap vin mete l bò lari a pou m kouche, e nan lari a pou m fè vi m. Dominik pa, nou pap mouri mò kowona, nou menm n ap mouri mò Dominik, mò lari a n ap mouri. Jodi a, nou menm machann, nou revòlte. N ap raple, daprè dènye chif ministè sante piblik yo, komin Petyonvil se youn pami kote ki gen plis ka ki teste pozitif, sa ki montre gen nesesite pou bon jan mezi sanitè ta pran nan komin sa a pou evite twòp moun pa viktim anba maladi kowona.